konsa ou santi w byen lè w nan eta sa, ou toujou ta souri fè plezi paske w jwenn plezi. Men pi devan ou pral soufri. Gade yon bèl bagay Bondye mete lèzòm sal li. Lanmou, yo sal li nan plede plonje l nan kè brize. Di manzè m pap kapab fè l bòwit la ansanm avè l konsa, pou m anbrase l bòwit la. M oblije di manzè yon lòt lè. Se sa k fè m di w papa kounye a, gen moun ki renmen w, fò w aprann viv ak moun ki renmen w. Sanble manzè k renmen m, Christie pa renmen m vre. E sa k fè m di w m gen tout chans pou m bay vag sou bagay Christie a. M pral plis poze m sou zanmi m nan kounye a papa. Di m sa w panse de sa non. Bon, selon mwen menm, sa ke m ta kapab di w, pou mwen menm m panse ou fè pi bon chwa. Men pa kont, gen plizyè bagay m pral mete anfas ou. Se aksepte kè w mennen w. Èske w santi ke ou renmen demwazèl la tout bon vre? Sa se youn. Èske w santi w an mezi pou w kapab jere konfli ki pral gen antre yo toulède? Sa se yon lòt bagay ankò. E twazyèmman, èske w pa panse ke se, kòman w di m demwazèl la rele Christie ki voye lòt la, zanmi l lan sou do pye w? Èske w pa panse Christie, piske li renmen w, li te gen dwa, li gen dwa renmen w epoutan l ap fè w soufri jan w wè l ap fè w soufri an, epi l chwazi, li vle teste w, li voye lòt demwazèl la vin teste w? Sa se youn. Monchè, m tande tout sa w di. Sa w di yo mande ti refleksyon vre wi. Men pou afè bagay konfli ou di a ki pral gen ant Christie avè m nan, dènye konvèsasyon m te gen ansanm avè l, m te di sa, m te di l sa, daprè reyaksyon l pa t montre m ke se Christie ki voye l, daprè pou jan l reyaji lè m site non Christie a, li gon jan l lève, m pa kwè, m pa kwè sa. Freo, fò w pa di sa non. Nou menm antanke gason, nou chaje trik. Men fanm yo tou, yo chaje may tou wi, yo gen may tou wi. Fò n pa di sa. Sa w di a pa manti vre non, men m pa fin kwè. Talè a, gon bagay ou te di m. Ou di m fò m kite kè m mennen m. Pafwa, e pa tout kote pou kite kè w mennen w non papa. Sonje w te di m tou, m pa sipoze renmen yon moun plis pase tèt mwen. Yeah man, m sonje m te di w sa vrèman. Efektivman man, ou pa sipoze renmen yon fanm plis ke tèt ou, paske se tèt ou dabò. E anplis tou, pou afè kè a, e menm jan, yo toujou di, yon manman li fè pitit li, men li pa fè santiman l, se idèm pou kè w. E kè a tou pafwa, e pa tout lè kè a li menm Li vle mennen w nan yon chemen k ap bon pou ou, sinon tou ou ka tonbe nan kè brize. Kè a li menm li kapab pran men w, li mennen w l al lage w nan kè brize. Pa egzanp, pa egzanp, kè m ta bat pou, ta bat pou yon moun ki marye deja, yon madan marye kèlkonk. La ou panse kè a ap mennen m nan bon chemen? Pafwa tou fòk nou pa epanye n de reyalite a tou. O wi pou n ap plede di lanmou pi fò, lanmou pi sesi, lanmou pi sela, fòk nou pa baze sou sa yo pou n ap fè tenten tou. So antouka bro, m kontan menn. So ou aplike avèk kèk prensip m te ba w yo. On love frè m. Ah ou konnen frè m. Mwen e konsa m ye natirèlman. Kòmsi depi yon moun di m yon bagay, m analize bagay la, m remake ke bagay la ap bon pou mwen, m pap pran tan pou m aplike. Bon m di w, Pou afè prèv la m di w la, manzè te mande m la papa, bò wout la, m pa t deside ba li la. Kisa w wè m ta fè la menm? Envite manzè lakay mwen oubyen nan yon otèl? Ann de sa yo, kisa w wè m ta fè la menm? Bay kolòn yon konsèy non. Monchè, ou mande m yon gwo bagay. Li pa gwo, li pa piti. Men mwen menm m ka di w sa m panse. Selon mwen menm, Ou te gentan fè yon premye erè. Paske de nos jours, e medam yo gon jan yo modènize bagay yo. Jèn, jèn yo sitou. Bon m pa konnen paske e kòmsi pou mwen menm, ou pa fè pati de jenès lan. Paske ou di m ke fanm nan mande w yon prèv, piske se bò chemen an li ye, ou pa ba l prèv la. M pa konn kisa w pran, kisa w konsidere kòm prèv non. Men omwen. Paske se sa k pral fè fanm nan vin pi renmen w. Si se lang pou te pran, bò chemen oubyen nan mitan lari ansanm avè l. Ou santi se sa k ka fè l vin pi renmen w, vo mye w te fè l. Men kòm se yon konsèy ou mande m, e ou te di m konsa, si swa pou mennen, èske ou ka mennen l nan otèl oubyen lakay ou. Sa pral depan de ou menm. Si w vle fè ekonomi, e lakay ou gen, ou ka resevwa l lakay ou. Men m espere ke se pa blag ou pral ba li kòb frè m lè w rive lakay ou a. M espere ou pa fè sa. Men si w vle kòmsi vle fè bagay grandyoz tou, ou ka al nan otèl avè l, mennen l Le Parisien. M panse w konn Le Parisien. Mennen l Le Parisien. Men sèl sa m konnen, m ap toujou frete w pou sa. Depi bò wout la, w te sipoze tou mòde l. Tou mòde l, sa e klè. Bò wout la menm. Li pa t ap bon monchè, li pa t ap bèl. T ap santi l twò biza monchè. Bò wout la konsa menm. E pa ou menm? W ap mouri mò sosyal. Wè nan pran pòz sosyal ou, w ap mouri ak grenn ou ak tout etikèt. Ou pa janm p ap tou pou menm. An pasan, kot ti fanm ou t ap pale m de li a menm? Ti manzè? Ti manzè la papa. Bon ou konnen menn, bagay nèg ap jere game atis menn, nèg vin tèlman pa gen tan akoz de bagay ou konnen m ap prepare yon mixtape menn. So mixtape la vin kòmsi pa banm tan menn e tan pou relasyon an ta pi sere a, kòmsi m ta di mixtape la vin pran l nan men m menn. So e pa fòt mwen. So trè byento mwen m ap ba w nouvèl. Bat pou m pa pran devan sèlman. Ebyen ok frè m. Bagay m ta pral jere anndan an la, n ap pale. Pa gen pwoblèm non frè. Se konsa wè. N ap pale menn. Dakò menn, pa gen cho non menn. Ok. Hey Chris, kòman w ye bèl? Anfèt, m espere w anfòm, menm jan ke m konn, menm si ke m konnen nan moman w ap tande vòys lan, sa kapab rive ke ou etone, men m konnen tou w ap pran leson, w ap souri tou, paske menm jan ou te manke m nan, m panse mwen menm tou m te manke w. Pou m montre w ke ekilib la tèlman fèt, menm jan ke m fatige a, m panse se konsa w fatige tou. Paske ou pa sispann mache nan lespri m. Ou pa santi kò w fè w mal? M panse w ap fè m, lè w fè m repons m ap pran tout bagay. E sa monchè.